baby. Ay, oui, baby. Ay, mon amour. Ay, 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 papi, papi. Oui, baby. Ay. Everything you know is in your mind. Men poukisa w anvi gen nimewo m menm? M ta renmen konnen wi. Paske mwen yon fi wi, m pa konn sa w vle di nan nimewo. M gentan pale avè w deja, m di w m se yon moun ke m apresye, m ta renmen w nan kontak mwen kòmsi pou n pale plis. Yo, sa k pase menm menn, Slamè? Depi aprè m ba Ti Milat nan baz la, menm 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 non menn. Ah, Ti Milat e bagay fake misye ap regle menn. Fanm nan k pran tèt li menn. Depi lè misye vin gen fanm sa, m gentan konnen misye m pa t ap kwè misye ankò monchè. Ah. Ah, Ti Milat menn. M wè misye fin varye nèt nan men nou menn. Ah. M pa ba w manti menn, yo. Wè ledi pa m nan pa nan de sa baz. Aprè m pase yon moman avè l, m te anvi wè l menn, yo. Ledi a e jodi a m wè ledi sa renmen m baz. Li renmen m anpil wi menn. E nou k ap byen fè l. Pa di m deranje nou non, paske yon enfòmasyon m ap mande nou wi. Ki enfòmasyon l ye la? Manti sa ap deranje nou? Ki enfòmasyon l ye la? Ah, patnè m gen menn, yo, m pap ba w manti menn, yon ti krèy ke m ap fè menn, m ap chache misye m pa ka wè misye menn. Kijan nèg ou a rele menn? Stevie misye rele wi menn. Oh! Stevie? Ah, m wè kiyès! Ti patnè ka ti ledi wouj la. Sak te vin mande n pou misye a? Wi. Nou pa konn, nou pa nan moun konsa baz. Yo, nou pa nan moun konsa. Ale. Yo Ledi m mande w nimewo an, si w ka ban mwen l ban mwen l, si w pa ka ban mwen l, mache pòs ou. Fanm ou mande m nimewo telefòn mwen, a kondisyon. Si se sa m panse w pral di m, m ap tou bloke w wi. Ah mesye, nou pa ta fè l konsa mesye. Kòman nou pa ta fè l konsa? Ah, pou Steve vin nou mande nou mesye, nou pa ka di m kot misye ye, nou pa ka ban m andwa misye ye mesye. Nou pa konnen frè, nou pa konnen. Nou pa nan moun konsa baz. Nèg sa yo pa zanmi nou frè. Mesye konsa n fè l? Ou pa wè nou pa wè kòm ou pa konn pase nan zòn nan, ou wè depi w ap pase nan zòn nan, e nou 2 a oubyen nou 3 nèg w ap wè la. Nou pa di w ale menn. Misye chita la ap bavade nan tèt moun la. Lage pye w frè. Baz lage pye w, jwe pye w, vole menn. Yo vole nou menn, yo pa di oh gade yon tenten k ap vin mande nou. Fè non men. Mwen se pa t dakò avè mwen. Cheri, bon, m te di w m pa t sou sa, men nou te vin fè l aprè. Men poukisa w pa t dakò cheri? M pa konprann non cheri. Cheri, kite sa. Men san kache w, jan w te fè l la, m te still renmen l menn. M kwè sa w di a renmen. Bon fason plezi a, nèg ou boule. M renmen l cheri. Ou pa t janm pa renmen l. Non se kòmsi se premye fwa m ta fè l menn. Pou jan w fè l la. Premye fwa bebe. Non bebe. Alò imajine toi. E malgre w pa t dakò oparavan, men aprè sa pou jan w vin fè l menn. Kyèt. Sa nan ti nan sans mwen, m te nan sans mwen, serye. Men lè m te konn fè l avè w, ou pa janm alèz? Se pa ke m pa t konn alèz non. Men pa kont jan w fè l la men, si te nan sans mwen. Bon aprè sa m al lakay la, m tèlman ap panse a moman an, m konnen m pran cheve w a ankò. Se vre? Cheri, l te bon vre, men yon sèl bagay, ou pa t ban m tap. Ah, wè, wè, m pa t fè sa non. Ay, kyèt! Sa k te nan tèt ou? Je t'aime sot deyò. Kisa? Je t'aime sot deyò, serye. Sa vle di ou pa t janm konn sot deyò? Cheri, l te bon vre wi. Yon sèl bagay, ou pa t ban m tap la ankò. Sa gen la papa? Poze frè. Sa e ti manmi an wi. Se li jwe. Ah, m renmen sa. Sèlman ou wè l. Ah monchè, m pa renmen sa w di a, poukisa w pran m la menn? E pa zanmi m ou ye? Fò w pa fè m sa monchè, kounya w ap gabyalize m la menn. M pa renmen sa non. Ah monchè, m pa di sa pou anyen non menn. Ah e sa m konnen, m konnen w pa ka blo patnè w monchè. Anfèt, se menm kote m la atè nan pral tande cheri. M ap vin kote w tande. Bonswa, demwazèl. Bonswa. Demwazèl, Fadèdi, e mennaj ou? Li, e pa dat li dwe m yon kòb, li pa janm peye m. Kòm m konnen se mennaj ou li ye, m vin mande w kòb la pou peye l mwen paske w pa ka gen yon mennaj li tèlman dwe di, e pa dat non li dwe m kòb sa. Fadèdi ki fè aksyon sa? Wi, mennaj ou an. Li dwe w, li pa janm peye w? Wi, li tèlman dwe m kòb sa lontan, ti gason sa yon sanzave li ye, li tèlman dwe m kòb la lontan, li pa janm ban mwen l. Li di men nan zòn nan l abite, chak moun m mande pou li, m pa janm ka jwenn li. E m tèlman bezwen kòb mwen an, kote w wè m ye la, depi w wè m moun dwe m fò w peye m. Paske kòm m konnen se mennaj ou li ye, w ap fè yon jan pou w peye m. Ti cheri, ban m di w bon. Sa pa vle di Fadèdi mennaj mwen pou e mwen ou vin poze kesyon sa non pou mande m lajan, en? Yo, ki game w ap jwe m la menm? Bon, li di aprè lè w ap gade l menm. Yo, ki grimas w ap fè la menn? Ou konnen m ka pran madanm ou lanmou menn. E jis pou trip m ap gade monchè, e pa anyen serye non gen la menn. An palan de sa, de kiyès ou konnen m pral pale w la menn? De Coolboy monchè. Sa misye gen la menn? Se pa aksidan? A ki aksidan sa? Ou pa sou men w menm. Avè m kwaze Coolboy on ti lady papa. Jan m ap gade la genlè misye tou flanbe papa. Se bagay serye m ap pale w monchè, misye ap ri menn. Sa w ap fè m la menn? Mesye, men m gentan konnen nou deja, e vagabon nou ye mesye. Ay wè se pran sa, lage sa, pran sa, lage sa menn. Kounya menm, game sa m pa jwe yo menm. Mwen menm yon sèl ti madanm. On sèl flanbe menn. Li pa yon sèl flanbe pou lage epi ou bagay senp wi menn. Menm game sa m pa fè ankò mesye. Ah monchè pa fè sa. A vle di ou gentan fache la menn? Non m pa fache baz. Men gade Jerry la avan yè la menn. Misye mouri nan sida m tande misye mouri frè. Men monchè, e pa anyen monchè, on frape epi ou lage epi yo menn. Li pi bon wi menn, ou konn plis game lè sa menn. Pa game sa ankò. Ah senp monchè, sa w ap fè m la menn? E pa patnè m ou ye. Wè m gen ti madanm mwen la baz. L ap ban m love, l ap ban m lajan. M alèz. Sa pa ka fè w pa fidèl non menn. M alèz baz. Oh men m renmen ti madanm mwen konsa. Everything you know is in your mind. Yo, Lady a parèt baz. Pou jan w pale m nan menn, Coolboy pa ka jwenn. A ki Lady w ap di la menn? Wè m sou baz. Coolboy! Sa k pase l? E m ap boule limyè wouj menn. Oh oh, mesye. E Chris pull up man, mesye m pa ese nou. Antouka m pa konn sa w ap vin di m nan la e mennaj ou li ye w ap degaje w pou peye pou sanzave w la. Paske ti gason sa tèlman dwe m kòb sa lontan. Epi tou, kòman w te fè ranmase sanzave sa? On ti gason kèt, m pa ka konprann kòman l ye non. Wouch, on bèl timoun tankou w pral ranmase on sanzave konsa. Ey, ti chéri, kiyès ki ba w dwa pou antre nan vi prive m, en? Èske sa regade w? M pa bezwen konn sa w ap di m nan la, e lajan m mwen di w peye m pou nèg ou an. Nèg ou an e pa dat l achte afè m nan men m li pa vle peye m kounye w ap di m o kiyès ki di w m antre nan vi prive m. Ou pa t konnen l te dwe depi. Sa fè lontan wi ti manman. Sa w pot pou mwen jodi a la menm? Ah bon! Sa k mennen m la jodi an se konsènan medam yo. Ok, ok, medam yo, je sais. Bon, m swete ke w pa mennen nenpòt moun devan m. M panse ke ou ka ban m plezi. Ou konnen mwen menm se yon nèg ki vrèman move. Ou ka ban m tout plezi ke m bezwen. Gad istwa Coolboy mesye! An kòmsi w ap pase la w pa ka wè nou menm? Bagay serye m pa wè non mesye. Tonnè boule m baz. On fanm ki fèl sa. Fanm! M pa kwè monchè, pa vre non. Wap di frè, on fanm ki fèl sa. Zanmi, ou wè mwen menm, m pa janm ba fanm chans sa. Pou m al fou pou fanm, sa sa. Tete mesye, men kout bay fou. Ha, ou wè la? Ba yo pa gen jwèt ladan. Ah misye ap fout fou pa tande misye monchè. Men ni papa. M nèke di nou m fou, nou di m fou. Wè nou menm, m gentan wè kijan n ap fonksyone nan game nan wi. Kòm m konnen Fadè mache l ap mache dwe moun, m ap peye w pou l. Ou te dwe fè sa deja wi. Ah patron, e pa premye fwa map baw moun deja ou wè ki jan de moun konn baw. M konn baw ki pa bon deja, sim te konn baw ki pa bon, ou pa tap tcheke m. Yeah, ou abitye fè sa. Men la fwa dènye ke w te banm yon moun, Baz on ti jan kò l di menn, m pa bezwen moun kò di menn. M bezwen moun nòmal menn, gade, wè jan w ye a la, m bezwen moun klasik menm jan avè w. Everything you know. Ok, m panse samdi medam yo ap nan men w, w ap satisfè kanmenm. Bon, m ta swete sa. Mache pran kle. Sa pa fouti pawòl tafya baz. Antouka mesye, mwen m lage tande, pase mwen kaka nap pale nan tèt mwen la. Are you all my personal dreams? Ah bon medam, m t al kote bòs la tout bagay konkli wi. E vre? Tout bagay regle? Wi, tout bagay konkli, sèlman se nou pou banm jou pou n al kot bòs la paske li bezwen sa. Bon w deja konnen se sa m ap tann paske w deja konnen se pou lari a m ye. Donk m te gentan pran randevou a bòs lan pou samdi. M panse samdi bonè bonè m ap rele nou pou m ka mennen nou kot bòs la. Ebyen ok pa gen pwoblèm non m ap tann ou baz. Kote w te ye la menm Dala? Kote w te ye? Depi maten m pa santi kò m la m ap veye w la pou fon soup pou mwen la, m pa janm wè w kounya la m wè w parèt avèk yon jenòm kiyès jenòm sa ye m wè k tankou yon debachi a kiyès li ye? Ah manman, poukisa w oblije ap pale konsa? Ou pa menm konn mwen menm, poukisa w pa poze m kesyon, e konsa w ka pale? Mwen menm, m pa bezwen konn sa w ap di m nan non, abiman l, jan l abiye a, li tou moutre kiyès li ye. Èske li pa tou moutre kiyès li ye? Ti bredjenn, ti blòdè k ap met pantalon sou bouda, kisa l ye ankò? Kiyès? Ah manman, se jis yon zanmi m. E yon timoun debyen l ye, si l pa t yon timoun debyen, ou konnen m pa t ap mennen l la. Ou byen di wi, mwen di w mennen yon zanmi, yon moun ki konn kòman pou l abiye, bon gade de bò tèt nonm sa pou wè. Gade de, fò w konn kiyès w ap frekante, ki jan de zanmi w ap fè. Pa mennen m fin kidnape m la mwen non sè m nan. E anfèt manmi, ou pa bezwen fè tout pale anpil sa. E non pa m se Steevy. Fè w kanpe. Kiyès ki te mande w lapawòl? Are you all my personal dreams?